E, ou wè jan m kontan, m gon souri sou lèv mwen. Se gras a ou menm wi frè m. Se gras a ou menm sè m zanmi m ki pèmèt chanèl Bitolyan Belizaire kapab rive a 5000 epik abòne nan yon ti tan nou parèt ou. Nou remèsye ou. Nou desann byen ba devan w e nou priye Bondye pou l kapab toujou mete nan men w pou fè entènèt pou kapab toujou sipòte nou. Toujou pataje videyo nou yo, like, envite yon zanmi pou abòne avèk chanèl sa. Lè konsa, w ap ede nou avanse. Ou voye yon mesaj dirèkteman bay YouTube pou montre ke w renmen kontni nou. Jodi an nou pote yon sijè ki trè enpòtan, 14 enteresan, se nou pwal pale avèk medam nou yo jodi an. Ki sijè nou pwal debat? Se yon sijè, èske w konnen l? Ou poko konnen l? Se mwen ki pwal di w. Èske l posib pou yon jèn fi ap vann pati entim li pou l fè kòb? Èske l posib pou yon jèn fi ap vann devan l, an bon kreyòl lan, pou l kapab fè kòb pou l viv oubyen pou l okipe fanmi l? Li tris. Anpil fwa yo soufri nan travay sa. Men pa gen chwa. Yo oblije. Se sèl sa yo genyen. Kite n pran yon ti poz, pa dekonekte, n ap tounen touswit pou nou kapab debat tèm sa ansanm avèk ou. Nou retounen, nou retounen, nou retounen. Mèsi pou ou menm ki pa t dekonekte. E n ap mande ou menm ki fenk ap gade videyo sa k poko abòne avèk chanèl la, voye je w adwat, w ap wè ti bouton ki make s'abonner oubyen subscribe oubyen souscribe, w ap peze l. Retire l sou dezyèm nan, mete l sou premye a ki tout, oubyen all, oubyen todas. Konsa, chak videyo nou lage, YouTube ap voye yon notifikasyon ba ou pou l di w chanèl Bitolyan Belizaire a fenk lage yon videyo. Lè sa w se premye moun k ap jwenn videyo sa. Ann antre touswit nan sijè nou oubyen nan sa ke nou gen pou nou kapab debat avèk fanatik yo. Ou konn chanèl sa la pou l fòme w, enfòme w e distraksyon tou. Èske l posib oubyen èske l bon pou yon jèn fi kapab vann pati entim li pou l fè kòb? Oubyen èske l kapab vann pati entim li pou l sove bibi l jan dominiken an di a? Gade foto sa a pou w wè. Jèn fi sa kòman w wè l, ou wè l an kilòt, yon ti mayo tout kò l deyò. Lè sa gen moun k ap di l ap vann pati, l ap vann kò l. Li vann kò l sou entènèt. Men fason de vann n ap pale a, se lòske yon jèn fi al kouche avèk yon jèn gason pou 50 goud, pou 100 goud, oubyen pou 1000 goud tou. Èske l bon? Li gen danje ladan l. Pou nou menm, nou pa fin vle jije pèsòn e nou pa la pou n kondane pèsòn. Paske Labib di m, menm mezi m itilize pou m jije frè oubyen sè m nan, se menm mezi sa tou yo pral itilize pou yo kapab jije m tou. Chak moun s on moun, men chak moun pa menm. Chak moun s on moun, men chak moun pa menm, nou chak gen yon non diferan, yon dat de nesans diferan. Pafwa nou konn gen menm jou, menm mwa, menm ane nou fèt, menm non, men nou pa menm moun. Bondye kreye nou chak yon fason diferan. Yon jèn fi k ap vann kò l pou l pran swen fanmi l, sosyete an dèfwa kalifye l kòm, respè figi ou menm entènot, yo trete l kòm bouzen, yo trete l kòm pa bon, yo ba yo anpil non kote jan de moun sa yo. Ase souvan gen nan yo nou konn kominike ansanm avèk yo, yo di pa gen okenn fason yo wè yo kapab fè pou reponn avèk bezwen yo san savwa se pa kò yo pou yo ta vann. Jèn fi an pafwa manman l ou papa l pa reponn avèk bezwen pa l yo. Li pa gen yon moun ki la pou soutni l. Men pa gen lechwa, yo toujou di, Bondye fè m avèk tout byen m. Medam yo di m, di Bondye fè yo avèk tout byen yo. Kisa ki byen yo? Se pati entim yo. Oubyen gen nan yo ki konn di yo pap mouri, li pati chodyè, yo pap mouri kite l pou lafanmi. Pafwa, medam ki nan vann kò yo, gen sa k al nan disko, gen sa k al nan kabalè, gen sa ki fè l yon jan ineksplikab. E lè w pase nan lari a, ou wè yo avèk ti valiz yo anba bra yo, yo kanpe, se sou bwasay yo ye. Defwa kè m touche m. Paske m se imen. Menm si w ta retire youn, ou ba l yon travay, l ap toujou kontinye stil biznis ke l konnen an. Paske li pral gade, antan avan pou l tann 15 jou sa rive, pou l touche 2, 3, 4, 5 mil goud, 6 mil goud lan, pandan l kanpe nan wout la, pandan kenzèn nan oubyen pandan 15 jou, li gentan fè plis ke 5000 goud lan. Men li santi l pi alèz lè l ap fonksyone avèk plizyè moun. An mwen menm, m santi l pa bon. Men pou m di l pa bon sa l ap fè a, fò m kapab reponn avèk bezwen l yo, fò m ta kapab ede l. Pafwa nou kritike medam yo, nou joure yo bouzen. Humm nou joure yo bouzen, nou ba yo tout non kote. Men san teni kont, ki pwoblèm ki pèmèt moun nan nan sitiyasyon sa, ki rezon ki pèmèt li nan nivo sa? Pa gen moun ki ta vle chwazi mal pou tèt li. Men pafwa, sitiyasyon lavi an jan l prezante a, ou moun nan oblije viv vi pa l jan ke l santi l kapab la. Yon jèn fi ki pa gen mari, ki pa gen, ki gen pitit, ki gen kay pou l peye, imajine w ki pa nan yon travay, ki pa gen yon moun ki reponn avèk bezwen l yo. Di m kisa pou l fè? Èske se vole pou l al vole? Pou l reponn ak bezwen l yo? Oubyen èske se yon kwiy pou l pran mete nan men l pou l al mande charite? E gen nan yo m konn tande yon seri de moun k ap mande moun, yo di yo gwo jèn gason oubyen gwo jèn fanm tankou w pa ka al travay. Èske vann kò a, èske se sèl Ayiti ki genyen l? Èske fi k ap vann kò yo a, èske se sèl Sendomeng ki genyen l? Èske l pa gen Ozetazini? Èske l pa gen l an Frans? Èske l pa gen l Kanada? Oubyen èske l pa gen l nan lemonn antye? Li lè pou n sispann denigre yon moun si n pa ka ede l nan yon sitiyasyon ke l ye. Li lè pou n sispann pale yon moun mal lòske w pa ka reponn ak bezwen l yo. E gen yon bagay moun yo toujou di, si w pa ka bay pòv la, w pa kraze kwiy li. M pa kontan paske yon jèn fi ap vann kò l, swa sou rezo sosyo, oubyen swa sou Facebook, swa sou YouTube, sou TikTok, sou Instagram, kèlkeswa kote an, m pa renmen l. Men si se sèl mwayen l jwenn pou l kapab soti nan povrete ke l ye an. Ou konn gon seri de moun ki gen yon seri de chanèl YouTube k ap moutre kòman pou gason viv avèk fi pou satisfè fi an, ap moutre postè pou bay fi an e ki postè pou fi an pran. Lè sa w ka kritike l? Non. Ou pa ka kritike l si se mwayen sa l genyen pou l avanse avèk avni l. Ou oblije asèpte l jan ke l ye a. Medam, M pap ankouraje nou pou n ap vann kò nou, swa pou lajan oubyen sou rezo sosyo oubyen gratis. Paske nou vo anpil. Petèt nou ka pa konn konsekans nou, men nou vo anpil. Kris renmen w e vle sove lavi w. Kris vle fè w soti nan pwostitiye paske l vle fè w yon madanm marye. Sè m, zanmi m, aprè video sa m ta swete ke w chanje lavi w, ke w chanje fizi w zepòl, pou sispann de sa ke w ap fè ki pa bon an. M konnen se pa ou k ta vle mete w nan eta sa. Petèt, chay yo lou sou do w. Manman w, papa w, tout repoze sou do w. Yo kokobe nan yon kwen. Ou pa gen yon pwofesyon nan men w pou w al travay, men se mwayen sa ke w itilize pou kapab ede fanmi w. M espere ke yon jou Bondye retire w nan eta ke w ye, paske w soufri anpil. Yon jou, w ap kanpe pou temwanye grandè Bondye, lòske w ap di kote Bondye pran w. Se sèl mwayen ke l kapab ede w pou sòti la. Sispann kritike yo, sispann minimize yo. Se pa yo ki ta vle nan sitiyasyon sa. Men dèfwa se lavi an ki mennen yo la. Yo oblije aksepte l jan ke li ye a. Abòne, pataje, like pou w kapab ankouraje travay lan. Nou la pou n fòme w, enfòme w e ba w distraksyon tou. Konsa pou nou kapab viv yon vi meyè. Ou menm ki poko fè lapè avèk Kris, pa bliye, Jezi Kris te vin mouri se pou mwen menm avèk ou. Lanmò pa di w ki jou ki lè l ap vin lakay ou. Aksepte l. Pou l pa twò ta pou ou, pou pa di si w te konnen. Bondye beni w! Bondye beni w! Bondye beni w! Bondye beni w! Si w resevwa l, l ap rete lakay ou. Men si w pa resevwa l, l ap retounen fè chemen pa l. Se te frè w, zanmi w.